Hey, sa k ap fèt? Bon retou nan videyo sa. Èske w te konnen ke ou konn jwenn telefòn kote ke li pa gen pati bouton pou fè retou an e home bouton an ki se pati nan mitan e answit sa ki sou kote an? Èske telefòn ou an konsa? Si ou ta rankontre ak yon telefòn konsa, kijan pou aktive pou gen tou le 3 bouton yo? Ok, so nou pral montre w sa rapid vit e 2 fason ke ou kapab fè, 2 fason ou kapab fè fasil fasil pou kapab jwenn pati bouton ki anba sa yo la. Pa m lan, li pa gen bouton an pou le moman, se ke 3 bouton pa parèt, sèlman pou m fè retou, tankou si m al sou aplikasyon sa la, pou m fè retou, wè 3 bouton yo pa parèt. So, m ka jis fè sa, e li soti. So, ok, nou remake sa. E answit pou m fè retou, m ap jis fè ti dwèt mwen konsa, oubyen pandan m te la, mwen jis fè konsa, retou an fèt. Kounye a pou m jwenn 3 bouton an, epi m pa ap fè dwèt mwen konsa pou m jwenn retou an, nou prale nan paramèt telefòn nan. Premyè fason an, se, nou ka di premyè fason an, li yon ti jan konplike. Nou prale, n ap desann, nou desann. Epi pou sa, nou rive nan sistèm telefòn nan. E answit, kote nou prale, nou pral nan gesture, bon, gesture, sa se pou fransè, si w t ap pale, men se yon mo, se an anglè telefòn mwen an konfigire, nou konnen, ok, nou pral nan sa, ok, sa l make an la. N ap klike sou li, e answit, nou ap gade, n ap wè system navigation la, ok, ki vle di gesture navigation. Ok, so, nou wè, nou gentan remake la, men y ap ba nou ti, kòman ta di sa, yon ti tutorial ki di nou men kijan pou n fè. La, nou sou pati ki gen yon sèl bouton an. Ok, nou nèk pase dwèt lan. Answit, n ap mete l sou 3 bouton navigation. Boom. Nou konfime. Vwala, 3 bouton an, li monte. Vwala, sa gentan fè yon metòd. Kounye a, pou n jwenn lòt li, lòt, pou n jwenn li, ki se dezyèm fason an, n ap prale toujou nan paramèt telefòn nan. Ok, pandan nou te nan paramèt, nou te ka toujou fè. Epi n al nan ba de rechèch la, premyè anlè la. Epi nou ekri navigation, kòmsa. Epi answit, l ap tou ba nou l kòmsa. E answit, nou tou klike. E li vin sou li la kòmsa. Kounye a, si nou bezwen bouton sèl la, nou pa bezwen 3 yo. Nou just mete l sou sa. E answit, nou wè, nou gentan konprann leson an. E answit, si nou vle 3 bouton an, nou just kite l, se l pi fasil pou nou. Donk, mèsi. Se konsa ou kapab jere fonksyonalite sa, mete 3 bouton e answit retire 3 bouton. Si w jwenn yon moun, yon zanmi w ki ap goumen avè l, ou kapab fè l. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Si w genyen kesyon, poze li nan kòmantè a. N ap reponn ou rapid vit e answit di nou ki lòt videyo ke w t ap renmen nou pote pou ou. Pa bliye swiv Max Faubert Alexandre. Videyo sa sipòte pa Smart Designer Création e answit Babosèl Technologie. Mèsi, a la pwochèn.